Mesye, peyi sa pa ka ret konsa, mesye. Peyi a pa ka ret konsa. Ou konprann? Kòm se nou yo bay non vagabon, sansal, sanzave, se nou k ap kraze peyi a. Men m pa kwè mesye, yon peyi ka repoze sou do nou kat. Ou konprann? Yon prezidan moute ak yon bann dyalòg, yon bann manti, karavàn, sesi sela, en, anyen pa janm regle. Kòb k ap boule, y ap boule lajan an. Izin ap kraze peyi a, epi l ap di se nou menm senatè k ap boule, k ap kraze peyi a. On nèg ou moute, tout palman an pou ou, tout senatè pou ou, tout depite pou ou, en. Yo ras. Bagay la pa ka rete konsa non Aki. Non, ebyen mesye, mwen se pèp la t voye m la, se pèp la t voye m vin defann yo. Se pèp la k te vote m. Aki, la sou tab sa la, fò n konn sa nou pral fè demen maten. Libète ou lamò, nou sipoze kanpe leve pèp la. Se fò nou ede ti jèn yo ki kap kite peyi Ayiti, ki pral Brezil, ki pral Chili. Trete yo jan yo vle, ou konprann? Bon mesye an palan de sa, si pat gen yon ekip ti jèn ki tap kite peyi a, ap chache mwayen pou voye bay fanmi yo Ayiti, kijan yo tap santi yo? Non, ebyen nou wè jan bagay yo ye. Mèsenè antre, ba moun yo bal nan tèt, bagay, youn pa di anyen. Tankou peyi a pa gen leta. Antouka mesye, nou la, ann pran desten nou nan men nou. Se nou pou fon bagay la mesye. Nou 4 la la nap aranje nou, nou ranje tout bagay. Bon, pòt la ouvri wi. Pòt la ouvri si lòt vle vini. Wi, pòt la ouvri. Sa chanje. Fò nou chanje sa, fò nou travay pou yo. Mika, jan w ye la monchè, ou genlè ap pete wi paske m pran sant on van ap monte anba nen m la. Non monchè, pa pete non, kaka k kenbe m menn. Te gen pou nou fini seyans la maten men, kaka kenbe m menn. Yo Aki, se kaka kenbe w la, e je nou pou grate pou tann nou fini la wi. Grate je nou tande Aki. Ha, fò n fini. Monchè, rete nan pwent mouda m nan wi menn. Men mesye, nou pral oblije, nou pral oblije fè sa n ap fè a la epi pou n libere pèp la. Se sa l ye. Yo mèt ban n tout non vote, fòk sa chanje. Wi, fòk sa chanje monchè. Fòk sa chanje. Men mesye, men mesye, wè pa wè, palman, n ap kraze tout anndan plat. Bon, l pa itil anyen. N ap kraze l. Pèp la mande nou kraze, n ap kraze l. Pèp la di ba l palman an blanch, fò nou ba li blanch. Nou pa itil anyen. Yo, Pato, sa w wè la menm? Ah, Aki, m pa kache pa di w menm. M pa wè anyen nan sa k gen la non ras. Anyen m pa wè la non. E w bon plan, kisa w wè? E mwen k bon plan wi gran frè. Fwa sa se jistis pou Ayiti. Men, jistis pou Ayiti. Sa vle di palman la l pa itil nou anyen, ou wè sa m di w la, nou 4 sa nou pral kraze l, li pa itil anyen. Nou pral kraze l. Kòb petwo a, kòb petwo a, kòb petwo a. Kòb petwo a, kòb petwo a, kòb petwo a. Kòb petwo a, mare vòlè yo pou mwen. Dola 50 yo, mesye sa n fè avèk yo? Fini mesye. Sa fini. Fòk sa. Mesye, n ap fè travay. Fòk sa fini jodi a. Sa fini. M pa konprann anyen non senatè a. M pa konprann anyen non. Ki sa k pase? Li pa ka fè sa, popilasyon pa ka fè l, nou menm n ap fè l pou li. Ki bagay seyans sa? Kote, nan ki peyi k ap gen seyans? Afè pèsonèl nou n ap regle. Pèsonèl nou n ap regle, sa bon pou nou, sa pa bon pou nou. Nèg sa yo k ap kraze peyi a, afè pèsonèl nou n ap regle. Ban m di w, e nèg sa yo pou nou voye ale, bagay depi lontan. N ap kraze palman an, n ap kraze palman an, paske nou pa gen pwoblèm peyi, nou gen pwoblèm moun. Nou bezwen de moun. Nou pa gen moun, nou pa gen moun. Ki bò, ki bò? Men gade non, senatè, men senatè ou pa ka met bagay deyò si w pa pale, nou pa ka di anyen mesye. Pèp la mande palman, nou bay palman. Di yon mo, di yon mo, di yon mo. Pou pèp la, pou pèp la ka konprann plis. Senatè vòlè. La pa ka gen seyans. Kote k pa gen seyans la? Nan ki peyi la, kot la nou pral fè seyans la? Kisa pèp la pral jwenn nan sa k ap fèt la la? Anyen pèp la p ap jwenn. Li p ap bon pou pèp la, li p ap bon pou nou. Nou kraze sa. Jan w wè n ap gade a la e tout bagay 4 senatè yo voye deyò, sa vle di bagay yo myèl, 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 bagay yo an danje. Kòm gen kèk moun la ki la pou poze kesyon, kèk moun ki la pou poze kesyon la, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman bagay ap pase la, paske m wè senatè yo voye tout chèz, tout biwo deyò, sa vle di nou ka di kèk mo de sa k ap pase yo la, ou konprann? E bon, sa senatè a fè a la, mwen m fyè de li wi, e m siyen dèyè l wi. M pa konn pou lòt moun yo. Mwen menm, m pa kontan de sa k fèt la, m pa kontan paske gen timoun, bagay, fòk gen egzanp. Nou pa ka ap kraze brize bagay nan yon peyi konsa. Se sa menm. Antanke senatè nou ye, n ap kraze brize bagay sa yo. Gen anpil nèg la tou, m konnen e blofè yo ye. Enterè pèsonèl yo y ap regle. Kou sa bon pou yo, kou sousèt la nan bouch yo. Men pèp la dakò manifestasyon. Non, fò tande m tou. Kou sousèt la nan bouch yo, yo pa revandike, yo pa fè anyen. Men depi yo wè sa p ap bon pou yo, Ban m di w, yo tout kanpe, dan y ap kraze brize bagay, kraze brize sa li lè pou l sispann nan peyi a. E ou menm bèl madam, ou dakò a sa k fèt la wi? Non, m pa dakò, e vòlè. Voye tout bagay yo deyò, non, sa vle di y ap kraze tout. Kyèt, kyèt. Mezanmi pa bliye abòne chanèl la, pa bliye tape ti klòch la, ankouraje travay la mèsi.